Mwen gen yon mesaj pou Louko Désir maten an. Mesaj sa se pou Louko, men m ap pataje mesaj sa avèk Fantom tou. E si m pa twonpe m, jodi a fè Fantom 10 jou depi l nan prizon. M pa konnen pou ki rezon non l nan prizon. Men si l te nan prizon pou yon bagay ki te wrong, petèt nou te ka konnen l. Bon, piske m pa konnen l, m ap fè sa ak tout rezèv. M pa konn rezon. Men, m gade sou rezo a, pa gon atis ki pale de sa. Nou tout konn Barikad Crew. Nou tout te fanatik Barikad Crew. Sa ka rive nou pa t fanatik tout atis yo, men tout te fè yon bèl travay nan Barikad. Ou gen dwa pa apresye youn, men ou pa ka rayi yo pou sa. Moun nan, yon moun gen dwa pran direksyon li vle avèk tèt li. Ou pa ka rayi l. Ou ka gen pwoblèm avèk sa l fè, sa l di. Tankou, pa egzanp, mwen menm avèk Izolan, jan nou gen pwoblèm, m pa rayi l pou sa. M gen pwoblèm avèk aksyon l yo, e jan l fonksyone, m gen pwoblèm avèk sa. Men m pa rayi pèsonaj lan, non. E nou menm, pi gwo pwoblèm nou genyen lakay nou, se ke depi n gen pwoblèm avèk yon moun, nou wè lanmò pou li, nou wè fòk tout malè ta rive l. E se pi gwo pwoblèm nou ki fè nou p ap janm kapab delivre paske nou gen twòp hèn lakay nou. Si jodi a la Fantom nan prizon, e fòk ta gen moun ki ta pale, fòk ta gen yon moun ki pran sa an chaj, kèlkeswa se ta pou lajan li ta gen pwoblèm ki fè l pa lage, paske jistis Sendomeng nan se menm jan avèk sa Ayiti a l ye, depi w gen lajan y ap libere w. Pou ki rezon jodi an li rete nan prizon pou tout tan sa, pa gen yon moun ki fè yon entèvansyon pou k ta di bon, bon m al dèyè l. Si se kòb ki manke, an nou frape pòt kèlke moun nan dyaspora ki p ap vin repwoche l demen poutèt sèvis yo te rann li. Poukisa nou pa fè l? Poukisa tout silans sa a nan dosye li an? Kiyès moun ki oze fè yon aksyon konsa? Petèt ou te ka gen yon pwoblèm avèk li, ou wè se prizon pou l pran. Pou ki rezon? Yon nèg tankou Fantom, menm si m pa konnen l a 100 pou 100, men jiskaprezan l ap batay pou jere karaktè l, pou jere dignite l. Poukisa tout silans sa a nan mitan nou? E Tchèmay lan, poukisa tout silans sa a? Malgre se pa t nou tout ki te renmen l. Men pa kont, se yon pwoblèm li genyen. Sa pa vle di ke pandan moun nan gen yon pwoblèm nou pa ka avè l pou sa. Nou ka ede l. Aprè sa nou rete nan liy nou, chak moun pran direksyon yo, san ke nou pa bezwen amitye youn ak lòt. Paske nou menm Ayisyen nou pa konn sa k rele amitye. Nou pa konn sa k rele lanmou lakay nou. Nou youn pa renmen lòt. Men lè gen yon pwoblèm, nou tout ka ini nou pou nou rezoud yon pwoblèm. Jodi a li t ap fè sans pou nou ta pale pou Fantom k ap bwè prizon, san ke se pa yon bagay ki grav. Bon, m pa konnen sa l ye vrèman, men si se te yon bagay ki te grav, m kwè tout moun sou rezo a t ap gentan konnen l. E fòk nou pa kanpe jan nou kanpe a, Ayisyen. Fòk nou aprann ini nou lè gen yon pwoblèm pou nou rezoud li ansanm. Konsa, lè nou tout gen yon pwoblèm, ap gen moun k ap kanpe avèk nou. Men si chak lè gen yon pwoblèm, pa gen moun ki kanpe avèk lòt, pwoblèm nan ap rete pou kont ou. Gen pwoblèm lè w genyen l, se zanmi, fanmi pou k rezoud li. Men gen pwoblèm tou, se nou, Ayisyen, pou k rezoud li. Jodi an la, pwoblèm Fantom nan pou kò l. Pèsòn moun pa pale. Aprè sa, kou l ta mouri nan prizon, nou tout pral fè djòl santi nou sou rezo a, vin di rest in peace, foto l ap patou sou paj tout moun, men pandansetan l te bezwen sipò nou, nou youn pa t prezan. E konsa nou ye nou menm Ayisyen. E konsa nou ye. Bay lanmou an lè moun nan mouri. Se lè moun nan mouri nou bay lanmou. Lè l vivan, nou pa wè l, nou pa bezwen konn anyen de li. Li fè wont antanke Fantom, antanke yon gran atis konsa, l ap soufri nan prizon, pèsòn moun pa janm al chèche konnen sa k genyen, sa bagay la ye. Antouka. E, wi, jodi a m ap fè yon mesaj pase avèk Louko Désir, mwen tande l nan yon videyo. Si se ou menm Louko Désir, m t ap mande pou jistifye sa w di an avèk lajistis, menm si li pa egziste vrèman, men fè pèp la konnen sa bagay la ye. Ou di nan yon videyo, alò pandan w ap fè emisyon, ou di konsa ke gen yon konplo pou yo kraze Sitadèl lan. Gen yon konplo pou yo kraze kanal la. Bon, malgre gen moun ki toujou di m ou pa site non moun, lè w site non moun, sesi, sela, se lòt bò. Men mwen menm m toujou twouve ke se ipokrizi. E sa k fè, si m ap fè yon videyo pou m konnen yon bagay, pou m pa ka di men kiyès k ap fè l, m pa bezwen sou rezo a menm, m pa bezwen nan kesyon pale pou peyi m. Se ipokrizi sa a ki toujou pèmèt ke n ap kase fèy kouvri sa. N ap rale dra sou yon gwoup, n ap kouvri yon lòt gwoup. Mwen menm m pa ladan l. Si tout moun ap dekouvri, tout moun dekouvri. Si tout moun ap kouvri, tout moun kouvri. Se konsa l ye. Louko Dezi di yo gen pou yo kraze kanal la. Yo gen pou yo kraze sitadèl la. Men m konnen gen yon pakèt enfòmasyon Louko Dezi toujou ap bay e yo konn fèt, yo rive vre. Ann pran egzanp asasinay Jovenel lan, Louko Dezi te avèti l ke pou kesyon karavàn sa, y ap, Jovenel ap mouri. Ebyen karavàn nan nou konnen se lan Latibonit li te ye, nou konnen bawon Latibonit lan se Youri Latortue. E nou te wè tou li te kòmanse lage yon seri de bagay lan jaden moun yo, fè rat manje jaden yo. Jodi an se menm Youri Latortue sa toujou ki toujou ap bay Louko Dezi yon seri de enfòmasyon. Lè Louko jwenn enfòmasyon sa yo, li just lage yo. E lè l lage yo, pèsòn moun pa la pou yo poze l kesyon. Kisa bagay la ye? Kiyès ki kanpe dèyè l? Lè bagay la rive, ou pral jwenn menm Louko Dezi sa a pral kouri vin fè sipèsta, vin fè gwo gòj pou l di konsa ke li te di l, li te gentan avèti l. Li menm lè l pale isit lan pa gen mansonj, tout sa l di se verite. Men sepandan, ou wè lan peyi ki gen leta, Lè w di yon bagay ki pral fèt nan yon peyi ki ka pèmèt gen pwoblèm, anpil moun ka viktim de li, lajistis pran sa an chaj. Yo rele w pou vin eksplike kisa bagay la ye. Kòm lakay pa n li diferan, se sa k fè le pli souvan gen yon pakèt moun ki toujou ap anonse nouvèl lanmò moun, yo toujou ap anonse kisa k pral fèt nan peyi an, kisa k pral kraze nan peyi a, pèsòn moun pa janm di yo anyen. Mwen menm men sa m ap fè nou konnen. Si sa fèt vrèman vre, Ayisyen, si ta gen yon bagay ki ta fèt pou kanal sa ta kraze, nou mèt konsidere 2 moun sa yo konplis nan sa k ap fèt la, Louko Dezi avèk Youri Latortue. Make sa m di an. Si kanal la ta kraze, gen 2 moun ki konplis ladan l. Gen Louko Dezi, gen Youri Latortue. Sitadèl lan, si l kraze tou, fòk Louko Dezi di kisa bagay la ye. E nou menm pèp ayisyen nou dwe pran angajman nou pou nou kanpe anfas Louko Dezi. M pa voye nou al kraze non, men an nou ret tann pou nou wè. Paske ou wè, mwen toujou di nou sa, lafimen pa janm leve san dife. Kote ou wè gon ti lafimen, gon dife k ap limen anba l kanmenm. Ou wè Louko vin di sa jodi an la, planifikasyon yo deja fèt. Sof ke y ap veye jou an, y ap veye bon moman. Otomatikman, ta gon bagay konsa ki fèt. 1, La Citadelle ta kraze, nou mèt konnen gon pakèt moun k ap disparèt. Ou wè moun sa yo k ap kraze l lan, tout ap disparèt. Sa m klè ladan l e m si de li. Men pa kont tou, fòk Louko Dezi bay eksplikasyon sou sa. Fòk yo kesyone Louko Dezi avèk tout Youri Latortue, kisa bagay la ye, kiyès ki te kanpe dèyè l. E nou menm pèp ayisyen fòk nou leve kanpe tou. Pou nou anfas radyo sa Louko Dezi jwenn maten midi swa l toujou ap anonse yon seri de mesaj e otomatikman yo anonse mesaj lan bagay la ap rive kanmenm. Mwen menm m ap di sa avèk lòt moun ki gen pou vin sèvi peyi sa. Si yon moun pa gen kapasite, pa gen grenn nan mouda pou vin sèvi peyi sa, mete mouda w yon kote chita lan kwen lakay ou. Ou pa bezwen vin deranje moun ankò. Paske gen yon seri de vagabon a mikwo, yon seri de vagabon a vès, yon seri de vagabon ki fin piye leta ki chita lakay yo k ap fè peyi sa twòp mal, epi tout lasent jounen y ap anonse yon seri de bagay epi pèsòn moun pa janm kesyone yo. Bagay sa l dwe fini lakay nou. Afè chak lè gen yon bagay ki pral fèt nou vin anonse l yon epi pèsòn moun p ap poze nou kesyon epi nou chita nou toujou kontinye ap radote lan figi moun, bagay sa dwe kanpe. Nou dwe kòmanse stope bagay sa. Pa gen afè moun vin fin di w yon bagay, aprè sa pou ap vin fè vedèt ladan l. Moun ap rele w adwat agoch vin pale. Tankou nou konn wè lè Lova Mix, e pa Lova Mix non, Lova Toussaint, lè l fin di w yon bagay, w ap jwenn yon seri de radyo k ap vin anonse w, k ap vin envite yo vin pale. Ok, k ap vin envite yo vin pale, pandansetan moun nan te gentan konn bagay li, l planifye l. Poukisa w pa denonse l? Ou konn yon bagay pral pase konsa, denonse l avan deriv lan fèt? Non. Yo p ap denonse l, paske yo konnen gen yon seri de radyo fatra k ap vin envite yo pou yo vin fè sipèsta sou moun pou yo fè konnen ke yo te gentan avèti l, pran pòz pwofèt yo oubyen pran pòz sesi sela yo, pran pòz moun ki te gentan enfòme.